Hi guys, sa k ap fèt? Cher nan kay lan avèk yon lòt videyo ankò pou nou. Mèsi a tout moun ki deja abòne sou chanèl lan, e si ou poko abòne, fè sa kounya. So, m ap tann ou. Ou fè sa? Ok, mèsi. So, an nou fè yon ti pale ankò. M gen plizyè moun ki mande m pou m fè yon ti pale sou relasyon. Tankou, kòman yon relasyon ta sipoze ye, kisa m panse, tou sa. Ok, mwen pral bay opinyon pa m, kòman mwen menm mwen panse yon relasyon ta sipoze ye. Sa pa vle di ke mwen se yon pwofesyonèl nan relationship, tou sa, you know? Sa se opinyon pa m. Mwen renmen ale dirèkteman sou sijè an. So, opinyon pa m li menm se ke nan yon relasyon, premye sa ou bezwen, ou bezwen respè. Ou bezwen respè, ou bezwen konfyans. Respè ak konfyans, se pa mande pou mande yo. Fò earn li. Pa egzanp, si ou bezwen respekte w, ou pa pral mande yon moun pou l respekte w. Premyèman, ou respekte tèt ou. Gon seri de bagay ou p ap fè. E gon seri de bagay ou p ap kite yon lòt moun fè w. So, alèd de sa, moun nan vin respekte w. Donk, pou lanmou, ou pa ka fòse yon moun renmen w, nòmalman. Sa, m aprann sa trè byen. Nan yon relasyon, ou pa ta sipoze ap fòse relasyon an. Si w wè ke se ou menm k ap fòse moun nan pou l soti ansanm avè w, se ou menm ke k ap fòse moun nan swa ke pou l achte yon flè ba ou, oubyen pou n al gade yon movie. Bagay sa p ap rive nil pa. Pou mwen menm, daprè eksperyans ke mwen menm mwen fè, yon fwa ke w wè ou nan yon relasyon, se ou menm k ap fòse tout bagay pou tout bagay mache, gon bagay ki wrong. Gon bagay ki pa nòmal. Paske ou pa ta sipoze ap fòse anyen pou l mache. Li ta sipoze soti natirèlman. Men, sa pa vle di ke tout bagay pral pafè. Paske pa gen anyen ki pafè. Pa gen moun ki pafè. Dabò, anpil fwa nou menm, well, fi, fi ni gason, anpil fwa n ap jije moun ki ansanm avèk nou an. Pa otan, dèfwa li gen yon sitiyasyon k ap travèse l, ou pa konnen poukisa, pou ki rezon ou pa. Chita pale ansanm avè l. Eseye konnen poukisa l, swa ke li fè tèl bagay, l ap aji tèl jan ansanm avèk ou. Eseye konnen. Eseye chèche konnen kisa k ap pase moun nan. Moun nan gen dwa gen yon rezon pèsonèl, li gen dwa gen yon sitiyasyon k ap strese l ke ou menm ou pa konnen. Pale ansanm avèk li. Gen moun ki toujou ap chèche yon moun ki pafè. M ap pran egzanp sou tèt mwen. M sonje alepòk m potko gen mari. Lè m te nan relasyon, m te toujou bezwen yon moun. Bon, lè m te pi jèn, yeah, lè m te pi jèn, m te toujou bezwen yon moun ki pafè. Pou moun nan gen zye ble, pou moun nan gen bèl wotè, bèl koulè, epi pou li rich. Sa se te youn nan pwoblèm mwen tou. M te bezwen nèg ki chaje lajan, nèg ki sanse rich, ki full avèk lajan. N ap rive la, wi. So, m te chèche yon moun ki konplè, ki pafè. Pa otan pa gen anyen ki konplè, ki pafè vrèman. Yes, m arive fè eksperyans ansanm avèk moun ki gen lajan e ki gen lajan, I mean, milyon. Men pa otan, m te panse se te sa m te bezwen. Poutan pa t vrèman ditou. Paske anpil fwa moun ki gen anpil lajan an, li trete w konplètman diferan. Ou pral di, oh, kòman sa k fè moun nan ki gen anpil lajan an trete w konplètman diferan? Gen de rezon. Premye rezon, sa l ka panse, li di paske w ansanm, li ka panse paske w ansanm avè l la, ou ansanm avè l poutèt lajan l. Si ke w te vin jwenn li avèk tout lajan l la deja. Epi, si se pa sa, li gen dwa panse ke si w pa avè l jodi a, l ap jwenn nenpòt 3, 4, 5 bitches k ap vin ansanm avèk li paske li gen lajan. Yeah, sa rive. Epi, m wè sa se de rezon. Gen yon lòt ankò, yon lòt rezon ankò ki se, ok, fi sa li bèl fanm se vre, but m trete l menm jan avèk yon bèl machin, yon bèl kay, se tankou pwopriyete menm. Fanm sa se pa m li ye, paske m gen lajan, m santi m ka achte l. Sa rive. M sonje gon dènye moun mwen t ansanm avè an, Li te, bon, pa ke m pa t, m t ansanm avè l non, but m t ap date li, se te twazyèm date nou. Moun sa te chaje, chaje lajan. Lè m di chaje lajan, mwen account li, paske m te konn trade nan forex. So, yon lè l t ap ede m trade, epi m ap gade account li, m kwè l te gen yon afè nenpòt 5 milyon. E pa otan, se yon doktè li ye, li gen nenpòt 3, 4. Si m bay twòp detay, si moun sa wè videyo a, l ka konprann. Paske se te yon Ayisyen Ameriken li te ye. So, li gen nenpòt 3, 4 ofis, konbyen moun ap travay ansanm avèk li. I mean, whatever. Mwen menm m te panse, pa otan nèg sa fè 1 an ap pale ansanm avè m, m pa t janm te vle soti ansanm avè l. Lè m resi deside soti ansanm avèk li, se aprè yon fashion show. Aprè sa, m kwè nenpòt, I mean, twazyèm date. Bon, m ale dirèkteman nan sa m pral di nou. Lè l arive fè yon aksyon ke m pa t atann, se nan twazyèm jou mwen menm mwen soti deside al manje ansanm avèk li. Epi, alepòk li t ap kondwi yon Tesla, m bay anpil detay wi. Li t ap kondwi yon Tesla, l apèn chanje machin li. Epi, nou fin manje, nou t ap bay blag, tou sa. Epi mesye an, li kanpe deyò a, nou pral di babay. Epi gen de bèl gason k ap pase, bèl wotè, zye ble, bèl bagay, bèl white men. Epi, yo machin nan di, "Oh, beautiful car, bèl car, bèl machin," tou sa. Paske li te ouvri zèl Tesla l lan. Epi li di, "Oh, mèsi." Epi menm moman an, li pran vizaj mwen, l ale pou l bo m, epi m pouse l, m di, "What's going on? Kisa k ap pase? Sa w ap fè la?" Epi li rale m, li rale kou m. M di, "W ap peze kou m, wi. W ap peze kou m." Li rale m pi mal. Pou, like, sa vle di, depi lè jou sa, m tèlman fache, m tèlman fache nan yon eta enkonparab. Gade, se te premye fwa nan lavi m sa rive m. Ou ta di moun nan di li chaje lajan, chaje sesi. Men li pa t bèl gason ke sa non pli. M p ap ba w manti, si m t ansanm avè l, konnen se pou lajan l la m t ap ansanm avè l. Sa se si. E tout moun t ap gentan wè sa tou. Don't call me gold digger, I'm not. Sa se lè m te yon jan pli jèn. But, kon di bon Ayisyen kon di, gen yon seri de moun ki pa konn nimewo pye yo. You know? Yo pa konn nimewo pye yo. Gen soulye ki ka twò gwo pou yo, gen soulye ki ka twò piti pou yo. Gen fanm, sa vle di, lefè ke yo gen lajan, yo chèche, yo panse kenpòt fanm ka ansanm avèk yo, kenpòt fanm ka renmen yo. But m pa t janm te renmen l. M kwè l te konnen sa. So, lè l ale l ap peze kou m depi devan moun yo, m pran, erezman, m se yon moun, m trè endepandan depi lontan. M te vin avèk machin pa m. M annik pran machin mwen m ale. Yon lòt konsèy mesye dam, lè w ap date yon moun, sa pa vle di ke w ap fè bagay ansanm avèk moun nan. Sa pa vle di ke menm si moun nan gen lajan, l gen sesi, l gen sela, li pral konnen ki koulè pantalèt ou ye trè trè rapid. No. Ou menm, kòman yo toujou di bagay la, ou menm ki queen nan, ou menm ki rèn nan, ou menm ki gen kle a. Si w pa ouvri pye w bay moun nan, li pa ka pran l. Li mèt fè sa l vle, li pa ka pran l. Peu importe konbyen lajan, whatever sa l genyen an, li pa ka pran l. Anyways, so m pran machin mwen, m ale. Mesye ekri m, li rele m, li pa janm tande m. Li pa janm tande m. Depi lè a m tou fè kwa m pa janm pale ansanm avè l. Sa se te dènye moun m te fè eksperyans ansanm avè l. Men se pa premye moun ki gen lajan ki fè, ke m fè move eksperyans ansanm avèk yo. Paske m te bezwen nèg ki te rich, m te bezwen nèg ki te gen lajan, whatever, tou rive. Non. So, se konnen kisa ou vle, se konnen kisa, èske w prè pou fè yon seri de bagay pou yo. Byen ke mwen menm m te bezwen, jan m di, m te bezwen nèg ki te rich, ki te bezwen, ki te gen lajan, men sa pa vle di m te prè pou m te sakrifye vi m, pou m te sakrifye respè mwen, pou m te sakrifye moun mwen ye an pou yo. Donk, m te bezwen fè eksperyans lan, mwen fè l, so m te gentan wè m p ap ka viv ansanm avèk moun sa yo. So m vin di non, sa pa pou mwen. Sa pa pou mwen, paske misye te Ayisyen Ameriken, bon, gen yon lòt nèg ki vrèman, vrèman fame. M pa bezwen di non l ankò, like, I mean, m ap bay twòp detay. So mwen fè eksperyans ansanm avèk moun sa. Li menm li pa t fè okenn bagay mal sou mwen non, sèlman li te sou stil bagay, like, tankou se mwen k pou achte figi l. No. Non, e pa mwen k pou achte figi w. So, M di bye bye mon amour, bye bye, you know, bye bye, bye bye. Se te mwen, paske m te renmen lè moun respekte m, e jiska prezan m renmen lè moun respekte w. Si w vle moun respekte w, se ou k pou fè respè w dabò. Moun nan gen dwa gen lajan, li gen dwa gen lò, l achte sa l vle, pa otan l pa ka achte w. Men fò w prè pou fè yon seri de, fò w prè pou w aksepte yon seri de bagay. Kòman m te ka esplike sa? Fò w prè pou w pa aksepte yon seri de bagay. Make sense now? Fò w prè pou w pa, pou konnen kiyès ou ye. Aprann konnen tèt ou. Aprann konnen valè w, bay tèt ou valè, epi lòt moun ap ba l valè. M ba w garanti, nèg sa gen dwa wè m aprè, l ap di, oh, m te bezwen fè tèl bagay sou entèl, nan konsyans li, li pa t gen opòtinite, malgre l te gen lajan nan tout dan l, li pa t ka fè sa l te vle ansanm avèk mwen. De menm pou lòt mesye an tou. Moun nan gen dwa gen lajan, l gen lò, sa pa vle di ke l pral trete w jan w ap atann li trete w lan, non. Non, li pral trete w jan w ap atann ke moun sa trete w lan. Pa otan, si w jwenn, si w pa fokis nan lajan sèlman, ou fokis nan yon moun ke ou renmen, yon moun ke san enterè, yon moun ke ou kapab grow ansanm avèk, ou kapab grandi ansanm avèk, ou kapab aprann ansanm avèk li, ou kapab, nou youn ap grandi lòt. Ou wè sa m di w lan, nou youn ap push lòt nan de fason, nou youn ap aprann de lòt. Donk, se sa mwen te vin priye, m mande Bondye pou l ban mwen, epi Bondye ban m nèg sa nan de pla men m, m di Bondye mèsi. So, yon relasyon, se ou ki konnen kisa w bezwen nan yon relasyon. Se ou ki konnen ki valè ou bezwen bay tèt ou daprè eksperyans sa mwen menm mwen fè. Moun nan konnen li pa p rete ansanm avè w. Li konnen li pa bezwen w pou madanm li. Nan figi w lan l ap ba w manti. L ap di w konsa, oh chérie, I love you, I wanna, oh m renmen w, mwen anvi fè rès vi m ansanm avè w, pa otan li gen madanm a pitit li k ap viv ansanm avèk li. Dabò, konnen kiyès ou ye dabò. Se sa m toujou di medam yo. Konnen kiyès ou ye, kisa ou prè pou aksepte nan men yon nèg, kisa ou prè pou pa aksepte, kisa ou p ap kite yon moun fè w. Peu importe si moun sa te rich nan de dan devan l, nan tout dèyè li, oubyen li pa ta gen yon goud. Se ou menm ki konnen. Mwen toujou di, nan yon relasyon, fi an, mwen repete l dèfwa deja, fi an se li menm ki rèn nan, se li menm ki gen kle an, so si li pa bay pòt, ou pa ka, like, ou pa ka fè l. M kwè, m pa, m gen lontan m pa tande franse, m pa pale franse, yo konn di konsa. Yo gon mòd yo di konsa, qui veut le respect, se le procure. M di l byen? I don't have idea. But si m pa di l byen, korije m anba. So, si ou vle respè w, se ou menm ki pou bay respè a dabò. Respekte tèt ou, konn kisa w vle, kisa w prè pou aksepte nan yon relasyon, kisa w prè pou pa aksepte nan yon relasyon. Si ou wè moun nan s on moun ou renmen, ou panse sa ka mache, ou ta renmen sa mache, chita pale ansanm avèk li. Pale ansanm avèk moun nan, kisa w vle? Èske w vle yon relasyon serye? Oubyen ou vle yon bagay jwèt? Èske w vle sex friend? Oubyen ou vle yon bagay pou yon fiti demen? Paske nou youn aprann konn lòt, ou pa konnen kisa demen ka mennen ba nou. So, se kesyon sa m toujou poze moun mwen vle ansanm avèk lan. Gade pou wè kijan moun nan ap trete w, ki jan de respè ke li ba w. But avan tou, respekte tèt ou dabò. Se ou menm ki pou fè moun sa aprann respekte w. Sa se opinyon pa m, se sa mwen menm mwen panse. Donk, si ke ou konnen w fè tout respè w, tout sa w ta sipoze fè moun sa pa respekte w, konn sa pou fè. Pa sèlman respekte non, renmen w, li still ap, si l pa renmen w jan pou l renmen w, li pa montre w. Gen moun k ap di w yo renmen w. Oh God. Te konn ex mennaj. L ap di li fè 1 an l ap di m li renmen m, li pa janm pwouve m li renmen m non. Gen moun k ap di w li renmen w chak jou, men l pa pwouve w kijan l renmen w lan non. Di moun nan w renmen l epi pwouve l ke ou renmen l se de bagay nètman diferan. So, sa se yon lòt konvèsasyon ke nou gen pou nou pale de li. M gentan pale twòp deja. Anyways, m ap kite nou ale. Di m kisa ou panse de sa mwen di an, epi tou mwen egzanp mwen menm mwen fè deja. Donk, di m kisa ou panse. Pa bliye abòne sou chanèl lan, like, share videyo yo, ede m agrandi chanèl lan. Mèsi, mwen vrèman apresye sipò ou. Mwen vrèman apresye kòmantè yo, e mwen vrèman apresye like yo. Mwen apresye tout. Mèsi, mèsi anpil. Ciao, ciao. À la prochaine.